Mesye, nou gen pran ochan. Vwala, vwala. Vwala, ta sanble se yon otorite ki pral pase la, donk. Mesye, mesye, fè lapè! Fè lapè, mesye! Fè lapè! Vwala. Fè lapè pou Ayiti, mesye! Manno! Vwala, nou oblije rete a kouvè si an ka ou ta gen yon bagay ki pase, donk pou nou kapab pèmèt aske, vwala, e machin polisye yo, yo fè wout pou li. N ap gade sou imaj lan la, yon lòt ankò, vwala, se yon kòtèj ki ap pase. Se yon kòtèj. Kòtèj. Vwala, apre sa, lòt machin ki te la yo, yo fè yo retounen, yo fè yo retounen, vwala. Jan w ap gade sou imaj lan, sa vle di nou nan kafou Nazon la, donk pa gen aksè pou lòt machin ki ap fè zòn nan yo menm yo pase, jan sa konn abitye fèt nan, piske gen yon mouvman la, yon mouvman ki pèmèt avèk rate gaz lan ki ta pral debouche sou. Polisye a ki ap pèmèt machin sa li menm li pase. Gen dezòd ki ap fèt. Gen dezòd ki ap fèt. Bon, moun sa yo chavire. Moun sa yo chavire. Vwala, difikilte moto a chavire a moman. Donk, tout sa ki la oblije pa kapab fonksyone. Vwala, nou bò Nazon la, alò sou Nazon an, donk kote sa parèt un peu konplike, se 2 chenn yo mete nan lari an, donk nan sousi pou machin ka pa pase, donk jan w ap gade an la, mesye ki ap fè anpil presyon, bay anpil presyon la, nan lide pou kapab anpeche avèk chofè moto, enben gen aksè ansanm avèk wout la, jan. N ap gade, vwala, mesye ki ap moute chèn nan pi wo. Mesye ki ap moute chèn nan pi wo. Donk, yo moute chèn nan ki donk Kafou Nazon, li lòk nan langaj nèg ki kraze peyi yo. Donk, nèg yo ki monte chèn nan pi wo, nan sousi pou anpeche avèk machin moto gen aksè ansanm avèk zòn sa. Donk, jan w ap gade sou ekran an la, madam, mesye. Donk, mesye yo menm ki ap lòk zòn sa la. Donk, sitiyasyon an vin parèt yon ti kras konplike. Donk, sou Nazon. N ap fè yon ti avanse. Vwala, ann swiv. Vwala, sa se Kafou Nazon. gade an la, yon sitiyasyon ki konplike, machin pa ka pase, piske yo bloke wout la, enben, donk li parèt yon jan konplike, jan w ap gade sou imaj lan la, donk se vrèman konplike nan tout kote, nan kad mouvman espontane sa ki fèt jodi an, donk an nou gade byen kòman sa li menm li ap pase. Vwala, e jan w ap gade an la, se Dèlma 48, e Dèlma 46 e 48, se vrèman e sa ansyen politisyen tradisyonèl yo te konn rele e peyi lòk lan, fò nou di Dèlma lòk la, nan moman nou ap pale la, donk nan sousi pou wè e kòman yo kapab egzije avèk PM de facto an, Ariel Henry, pou l fè yo jwenn gaz pou yo kapab sikile libè nan aktivite yo. Jan w ap gade an la, sa se Dèlma 71. Donk, se jan w ap gade an la. Donk, se vrèman mesye ki deside pou machin pa gen aksè ansanm avèk wout Dèlma. Nou pa lwen ansanm avèk anbasad amerikèn. Jan w ap gade la, wout yo ki vrèman barikade. Barikade pa kawotchou, se pa barikad ansyen politisyen yo t ap mande a, men sa se chofè moto yo ki wè nesesite, enben, pou yo kapab di avèk PM de facto an, fòk kapab pran responsabilite nan sousi pou wè fo zoom sou yo. Vwala.